You know, this week I went to atmosfè. Nou konnen semèn sa m t al nan kanal la. Keep the atmosphere. Bring it up. Nou konnen semèn sa m t al nan kanal la an Ayiti. You know, this week I went to Haiti to see the canal. Mèkredi swa. Wednesday night. Nou prale, ret kanpe, ret kanpe, paske Stay standing because we're about to pray. Mèkredi. Wednesday. Donk, n al vizite. We went to visit. Piske nou te gen difikilte jwenn avyon, etsetera, etsetera. Since we had difficulties finding a flight to get there, Donk, nou deside ale avèk yon ti avyon. We decided to, Yon ti avyon piti. A small flight Vin pran nou isi. To get us here. Epi pou ale avèk nou. And to charter it to go there. Mwen menm, Brother Val, Myself, Brother Val, JR, JR, Brother JR, Brother Kent te gentan an Ayiti, frè Rubens. And Brother Rubens, Brother Nou Kent. soti Fort Lauderdale. We left out from Fort Lauderdale. Trè byen, nan yon ti avyon. Real nice in a plane. Yon ti avyon, yon ti avyon, nèf plas. A small 9 seat. Epi n ap avanse. And we were going there. Lè nou vole, tout bagay trè, trè byen. When we started flying, everything was well. Bagay yo tèlman byen. They were so well. M gade dèyè a, m wè Val k ap dòmi. I looked out back and Brother Val was sleeping. M wè JR k ap kabiche. Brother JR was dozing off. Mwen menm, mwen t ap li avèk yon ti headphone nan zòrèy mwen. I was reading with a headphone in my ear. M ap tande mizik klasik. I was listening to classical music. Se pandan m ap tande mizik klasik konsa, nou anwo a. While I was listening to the classical music, we were up Se tande m tande yon bwi nan avyon. I heard a noise in the plane. Lè m tande bwi nan avyon an, When I heard the noise in the plane, ou konn sa k pase? You know what happened? Pòt pilòt avyon an ki ouvè. The pilot's door of the plane opened. Semèn sa sa pase. This week, this happened this week. When I was going to Haiti. Lè m al Ayiti. When I was going to Haiti. Pòt The door of the pilot avyon an ouvè. Of the plane, it opened. Pòt la gran ouvè. The door flew open. Kounye a, lè pòt pilòt avyon ouvè, When the door swung open, van kòmanse ap antre nan avyon an. Wind started to come in the plane. Li kòmanse vin fè frèt paske nou Now it became cold because we were at high altitude. Now the wind was coming in. Kounye a, li menm pou l kapab teke pòt la, Now for the pilot to take out the door, li retire men l sou volan an, he removed his hand from the plane. Pou l rale pòt la pou l fèmen. Now he opened and pulled the door Lè l retire kò l sou volan, kounye a, avyon an kòmanse ap plonje. There was turbulence in the plane. Avyon kòmanse ap fè manèv, avyon kòmanse ap plonje, avyon kòmanse diving, and then we were losing control. Erezman, Fortunately, nou te mande pou yon kopilòt vini. We asked for a co-pilot to get on board. Kounye a, kopilòt la oblije kite plas li Now the co-pilot had to leave his seat pou l vin ede avèk pòt la, paske tout rale l ap rale pòt la pou fèmen. Because trying to close the door, Van an fè pòt avyon an pa ka fèmen. The wind caused the door not to close. Epi de tanzantan, l retire men l, epi avyon an ap plonje. Mwen menm kounye a, gon sèl bagay ki nan tèt mwen, paske chak tan avyon ti jan ap plonje konsa, li plonje sou bò pilòt la. Ò, se pòt pilòt la k ouvè. Leaned on the pilot side, yet that door was the one Kounye a, a nenpòt moman, pilòt la ka sòti tonbe nan avyon an li menm. At any given moment, the pilot could fall off the plane. Paske pòt la ouvè, epi avyon ap fè sa. And the plane was leaning on one side. Sou bò pilòt la. On the side of the pilot. Epi pandan tout bagay sa, ou konnen lè sa kòmanse pase, ou konn kisa m kòmanse fè? You know what I started to do? M kòmanse ri. I started to laugh. Ah, e jodi a, Brother Val ap mande m. And Brother Val di konsa, m gade w nan avyon an. He says, I looked at you in the plane. M wè avyon an. Ou konn konbyen tan sa dire? L You know how long it lasted? 40 minit. 40 minutes. Nou fè 40 minit ap vole avèk yon avyon avèk pòt l ouvè. We spent 40 minutes flying with a plane with the door open. Epi Val di m gade w. And Brother Val said, I looked at you. M wè w chita w ap ri. And you were laughing. Jodi a, Val di m konsa, sa w t ap ri konsa? He said, what were you laughing at? M di m t ap ri dyab la. I said, I was laughing at the devil. Yo quiero invitarle a algo muy especial. Acérquese a esta bendita madre y obtenga. Li di m ap ri, di m ap ri dyab la. I was laughing at the devil. Tankou, konsa pou Letènèl ta vann mwen. You think the Lord would sell me? Pa gen, gade fè w ri. Hey. Chache twa moun ba lanmen, di Letènèl p ap vann. The Lord won't sell you away. Letènèl p ap vann. The Lord will not give you away. Aprè 40 minit. After 40 minutes. Ap vwayaje avèk pòt avyon. Finalman, se Rubens ki rale yon sentiwon. Who pulled his belt. Epi l rale pòt la. And pulled the door. Epi kopilòt la. And the co-pilot. Paske lè pilòt la ap plede retire men l sou volan. When the pilot kept leaving his hand from the wheel, Kounye a avyon ap pèdi kontwòl. Now the plane started to lose control. Donk se kopilòt la k pran l kounye a avèk yon sentiwon ki kenbe l. Co-pilot and Brother Rubens Ki pran abri epi kenbe l jiskaske n ateri. The both of them yanked the door until we landed. Nou fè 40 minit konsa We spent 40 minutes like this in the air with the door open. Sèl bagay m di nan lespri m, m di, "Devil, you're a liar." I said in my mind, it's Satan ou manti. Si anwo pa bay, If God doesn't give us up, anba pa ka pran. Hell can't take us out. Nou desann Bahamas pou n al fè gaz. We went down to Bahamas to get some Pou n al fè gaz. To fuel up. Kounye a lè n al fè gaz. Now, when we went to fuel up, Brother Val avèk JR di, Brother Val and Brother Gloire à Dieu. JR said, Praise God. Gloire à Dieu, n ateri. Praise God, we landed. Nou tou la. We're gonna stay. Men di, nan kanal la, nan kanal la n prale. We said, we're going to the canal. M ap remonte avyon ankò. We're gonna go back N ap repran l ankò. We're gonna go L ap mennen nou an Ayiti. E l ap mennen nou sof. And it's gonna bring us Priyè m pral fè ap fèt. Komisyon m pral fè ap fèt. Paske se pa nan plaj m prale. Se pa nan fanm m prale. Se pa nan night club mwen prale. Se le roi, le Seigneur des seigneurs, le Dieu des dieux ke m pral reprezante. M gen iminite diplomatik. Diplomatic immunity. Lè m fini, m ka pran lòt direksyon. Lè m fin fè travay la. After I've done the work, then I can take somewhere. I can go somewhere else. Men m konnen fò travay sa. But I know the work must be done. Fò ri dyab la. Laugh at the devil. Laugh out loud. Bon. Now, Gon kote bagay la tèlman bon pou mwen. The thing was so good then. Lè avyon ap sekwe, mesye ap di w sa. When there is turbulence in the plane, the Gon kote kounye a, m pran iPad mwen. I got my iPad out. Kounye a m kwaze pye m, m kòmanse ekri. I crossed my legs and I started to write. Paske m kòmanse ekri sa dyab la fè, paske m di gon jou m pral bay temwanyaj sa. I said, one day I'm gonna testify. M kòmanse pran kaye m pou m ap ekri, pou m ap pran nòt. Take my iPad and take notes. M pa menm okipe pòt la kouvè a. M di m ap ekri dat jodi a, lè jodi a, kote m te ye. Today, mark the date, time, and place. Di Satan, ha, ha, ha. Say, Satan, I'm laughing at you. Laughing at you. Ha, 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 ha. Si anwo pa bay, anba pa ka pran. Si anwo pa bay, si anwo pa bay, si anwo pa bay, si anwo pa bay. Lè n rive, nou mande pilòt la kisa k te pase. When we got there, we asked the pilot, what happened? Li di nou gon ti bouton lock. He says there's a lock button. Pa aksidan, lè l ap monte avyon an, li bliye peze bouton lock la. By accident, when he boarded the plane, he forgot to press that button. Epi men l pase sou pòt la, epi l ouvè l. And his hand accidentally opened the door. Nan mitan lè. Midair. Men m te deja wè sa se plan ènmi an. But I already saw that was the plan of the enemy. Men lè w anba men Bondye. But when you're under God's covering, Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Lanmè pouse. E Bondye kenbe. Papa nan syèl la p fè. Konfye m nan Dye, konnen l ap pran. Alelouya, nan dezè a, nan dezè, ou nan move chemen. Lanmè pouse, lanmè pouse. Alelouya. Papa m nan syèl la ap veye mwen. Di konfye m nan Dye, konfye m. Konnen. Di nan dezè.